Bonsoir, bonjou, tou depaman de kote w ye an. Mwen retounen ankò pou yon lòt seri sou pwogram imanitè Biden nan. Jodi a, mwen te vle mete aksan sou moun k ap vwayaje avèk timoun, epi moun ki panse ke yo ka jis rete kote yo ye epi voye yon timoun Ozetazini konsa. Isit Ozetazini se yon peyi ki gen anpil règleman, e pou pwoteje timoun yo kont trafik imen, paske nou konnen ke gon bagay deyò a, gon, e pa yon pwogram non, yon biznis deyò a kote ke y ap vann ògàn imen, espesyalman ògàn timoun. Ok? Donk fò nou fè trè trè atansyon de kòman n ap vwayaje a timoun yo, e si yon timoun ap vwayaje a pou kont li pou l al jwenn paran l Ozetazini, kisa pou nou fè? Pwogram nan di ke timoun ki poko gen 18 tan ki vwayaje san paran yo oswa gadyen legal yo pa kalifye pou otorizasyon davans pou vwayaj oswa libète dapre pwosesis sa a, so dapre pwogram imanitè Biden nan. Lè yo rive nan yon pò antre Ozetazini, sa vle di ke nan airport yo, yon timoun ki pa vwayaje ak paran l oswa gadyen legal yo, yo ka transfere nan gad Depatman Sante a Sèvis Imen. Sa vle di ke y ap transfere yo nan sistèm òfelina a ke ki jere pa Depatman Sante Dèzetazini. Jan lalwa egzije sa anba Traffic Victim Protection Act 2008 la. Èske nou byen tande sa m di a? Timoun 18 tan, e pa timoun 18 tan, timoun ki anba 18 tan, pa ka vwayaje san paran yo oubyen gadyen legal yo nan pwogram sa. Yo p ap kalifye. Menm si yo ta rive antre isit Ozetazini, nan yon airport oubyen sou fwontyè a, nan machin, nan bis, jan yo rive an, y ap tou pran yo, y ap mete yo nan sistèm òfelina a, dapre Ak 2008 ki otorize yo pwoteje viktim de trafik imen. Ok? Donk, si w gen yon timoun ki pi piti ke 18 tan, ou pa ka vwayaje avèk li, ou pa ka jwenn yon gadyen legal pou li, w ap oblije ranpli fòm sa, fòm I-131 an pou timoun sa. Ok? Donk, mezanmi, konn sa n ap fè. Pa fè anyen nan tèt cho. Pa fè anyen nan tèt cho. Isit Ozetazini, yo bay timoun anpil pwoteksyon. Afè pou timoun ap soufri, afè pou y ap vole timoun, afè ke pou y ap vann ògàn timoun nan, sa a, yo pwoteje timoun Ozetazini. Ok? Donk, si w gen yon timoun, ou pa ka vwayaje avèk li kòm paran, ou pa ka jwenn yon gadyen legal pou timoun nan, w ap fè fòm 131 pou li. Dakò? Donk, se pwosesis lan, se konsa l ye, malerezman. Donk, se pwogram nan ki di li, e si w pa ka respekte li, se byen domaj pou timoun nan rive, y ap tou pran l, mete l nan sistèm òfelina Dèzetazini. E pou te retire timoun sa nan sistèm òfelina a, fò w pran gwo avoka, ou pral peye anpil lajan pou w ka retire timoun nan nan sistèm nan. Dakò? Donk se mesaj sa m te pote pou nou. Hello, hello. If you have more questions for us, feel free to join our group chat. And the address will be on the next slide. And thank you so much again for supporting us. Depi w gen kesyon, ou ka jwenn gwoup WhatsApp nou an. E se li nan slide sa, ou ka jis kopye adrès la. Mèsi. Bye bye.